50% frè a sè nou ann Ayiti pa manje 3 fwa pa jou. Pou m pi byen presize, yo pa jwenn manje pou yo manje 3 fwa pa jou. Poukisa? Rezon an senp, nou pa pwodui. Bonjou, bonswa tout moun. Non pa m se Giovanni Méhu, mwen se prezidan Generation Gold and Oil. Nou ka rekonèt li tou sou non Jenerasyon Lò a Petwòl. Mwen vle remèsye tout envestisè yo ki pote kole deja avè nou sou premye pwojè ke nou te fè piblik lan, ki se 5 kawo mayi an. Nou fè lòt, anpil lòt pwojè tou e nou gen lòt pwojè k ap vini ke nou gen pou n anonse. Mwen vle remèsye nou. Lis la long, m pa pral remèsye nou endistenkteman. Men pou tout lòt moun yo ki poko pote kole avè nou, pa ezite, poze nou kesyon. Si w pa twò konprann yon bagay, n ap reponn nou, n ap fè tout efò. Men ansanm, nou ka fè yon gran chanjman. Ann pwodui, ann pwodui, ann pwodui. Alò m ap tann nou, pa ezite, voye mesaj ban mwen. Nou ka swiv paj Generation Gold and Oil lan tou. Pa ezite, voye poze m kesyon. Alò n ap tann tout moun. Ann pwodui, ankò ann pwodui. M ap tann nou. 7 fevriye. 2020. 7 fevriye. Bonjou tout moun, sa kap fèt se Juan Hyppolite, John King sou Facebook. Ou sot wè prezidan konpayi an, Giovanni Méhu, ki tap pale avè nou talè a la, e ou tap tande son traktè a tou, ou konprann bri traktè a ki ap woule tè an Ayiti, ki kòmanse an kraze tè, woule tè pou pwojè mayi a kab kòmanse. Nap tann tout Ayisyen nèt patou nan mond lan, jèn Ayisyen nan dyaspora a, tout moun nèt vin met men poun kapab jwenn kòb poun achte zouti sa yo wap gad la, pou pwojè a kapab dewoule. San kòb sa yo, san envestisman paw la, pwojè a pap ka rive yon siksè. Vin met men, vin envesti pou Ayiti kapab gen plis manje, plis travay, yon lòt Ayiti tou nèf, yon lòt Ayiti ki kapab bay opòtinite avèk jèn Ayisyen yo. Mèsi tout moun, yon lòt fwa ankò.